Moun nan malad, li gen moun li lopital, li vini ak yon preskripsyon devan w. Li di w, frè m, èske w ka ede m avèk preskripsyon sa a? Ou gen lajan nan pòch ou, w ap peze l, ou di l non. Ou gen posiblite pou ede l, ou di l ou pa kapab. Gen de fwa menm nan ou menm, li montre w pi mal ke li. Ou sipoze ede l, frè m. Ou sipoze ede l, sè m. Sispann do kiyè fè. Sispann. Lajan pa pral nan syèl. Lè w mouri ou pa pral ak yon goud. Okontrè, zèv ou ka sove w. Gen de sitiyasyon w ye, se zèv ou k sove w. Menm lòske ou pa ta nan Bondye. M konn tande moun yo di sa. Se zèv li wi k sove l. Aprann gen bon kè. W ap di w renmen Bondye, epi w pa renmen pwòp pwochen w nan. Bondye di w renmen pwòp pwochen w nan menm jan avèk tèt ou. W ap di w renmen Bondye. Ou renmen Bondye paske l ka fè anpil bagay pou ou. Aprann renmen moun. M pa konnen pouki chak jou mwen m ap pale se de renmen m ap pale. Bondye konn pouki. Mwen m pa konn pouki. Men Bondye konn pouki. Li konnen pou ki moun m ap pale. Paske depi gen lanmou, gen lavi, gen espwa, gen vi. Se lanmou avan tou. Si ke ou aji konsa pou tout vi ou, w ap fè mechanste, w ap tiye moun. Defwa w tiye moun ak pwòp lang ou, nan sa w ap di. Ou lan kay la a fi an, w ap pwofite l. Poutèt yon bout rezidans, w ap pwofite l. Paske w wè l gen lajan, w ap peye sa frè m. Ou di moun nan w renmen l, ou sipoze renmen l tout bon. Ou pa sipoze ap jwe a santiman l. M pa di w si l fè w mal, sa se yon lòt bagay. Men si l pa fè w anyen, l ap viv byen avè w, ou sipoze pa nan ipokrit avè l. Mechan. Si w kontinye konsa o dènye jou, jan w wè Bib lan pale an, pou moun k ap tande m nan yo, m te fè yon premye pati videyo sa se dezyèm pati an, paske l te koupe sou mwen. Pou Bib lan, pou lekti mwen te fè dans la parole de Dieu, se te nan Egzòd 23, vèsè 20. Li pa, Bondye pale nou, di l ap pwoteje n sou wout lan. Jiskaske n rive kou nan plas kote li prepare pou nou an. Ebyen frè m, ebyen sè m, plas sa a pa pou ou?